Paske tout sa ki nan mond lan. Pa renmen lemonn, ni sa ki ladan l. Paske tout sa ki nan mond lan pa soti nan Papa a, men yo soti nan mond lan. 1 Jan chapitre 2, vèsè 15 a 16. Pa renmen lemonn. Tout sa ki nan lemonn, li pa soti nan Bondye, men li soti nan lemonn. Men lè w renmen Bondye, alelouya, ou va pwodui les fruits de l'esprit. Lè sa, kisa k ka pase? W ap ka viv, ou p ap viv pou les biens matériels, ou p ap viv pou plezi tanporè, men w ap viv pou w satisfè Bondye. W ap viv pou w satisfè plezi oubyen dezi ke Bondye li vle pou viv. Paske Bondye trase wout la deja pou ou. Li trase l pou mwen. Li trase l pou nou tout. Men l pral rete ou menm. Èske w ap mache nan wout Bondye trase a? Oubyen w ap mache nan wout pa w? Paske tout sa ki nan mond lan. Pa renmen lemonn, ni sa ki ladan l. Paske tout sa ki nan mond lan pa soti nan Papa a, men yo soti nan mond lan. 1 Jan chapitre 2, vèsè 15 a 16. Pa renmen lemonn. Tout sa ki nan lemonn, li pa soti nan Bondye, men li soti nan lemonn. Men lè w renmen Bondye, alelouya, ou va pwodui les fruits de l'esprit. Lè sa, kisa k ka pase? W ap ka viv, ou p ap viv pou les biens matériels, ou p ap viv pou plezi tanporè, men w ap viv pou w satisfè Bondye. W ap viv pou w satisfè plezi oubyen dezi ke Bondye li vle pou viv. Paske Bondye trase wout la deja pou ou. Li trase l pou mwen. Li trase l pou nou tout. Men l pral rete ou menm. Èske w ap mache nan wout Bondye trase a? Oubyen w ap mache nan wout pa w?